Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan Detewonòm chapit 28 vèsè 1 a 5. Si nou koute Senyè a, Bondye nou an, si nou fè tou sa mwen ban nou lòd fè jodi a, Senyè a va fè nou tounen nasyon ki pi gran pase tout lòt nasyon ki sou latè. Wi, si nou koute Senyè a, Bondye nou an, men benediksyon l ap ba nou. Senyè a va beni nou lavil kou andeyò. Senyè a va beni pitit nou yo, rekòt jaden nou yo, pòte bèf nou yo, pòte kabrit nou yo, pòte mouton nou yo ak pòte tout lòt bèt nou. Senyè a va beni rekòt ble ansanm ak rekòt farin. Tit meditasyon an, Prezans Bondye a. Chapit 28 nan Detewonòm nan, li divize an de pati. Vèsè 1 nan 14, tou sa yo se benediksyon si toutfwa ke nou obeyi Senyè a. Men de vèsè 15 jiska dènye vèsè a ki se vèsè 68, la se malediksyon pou moun ki pa obeyi kòmandman Bondye yo. Siy benediksyon Bondye toutotou nou. Men, disène yo, li pa fasil non. Nou gen tandans panse ke Bondye aji ak beni nou lè nou wè tout bagay ap mache byen. Lè maryaj la gen kè kontan, nou resevwa yon gwo pwomosyon, m te kapab di, oswa yon maladi nou gen geri, sa fè n kontan. Men, li beni nou tou lè nou nan dezè a, espesyalman lè nou nan dezè nan lavi nou, lè bagay yo pa mache byen tou, lè n panse yo pa mache byen. Nan pafwa de choz ki pa menm vizib pou nou, espesyalman espirityèl. Lè sitiyasyon an li menm li vin difisil, li egzakteman konnen ke nou bezwen solisyon pou pwoblèm nou yo. Donk chanje sikonstans nou yo pou li, se priyorite l. Men Bondye pa jis fè nou soti nan yon kote ki nan dezè, paske se nan dezè a pafwa li bezwen egzakteman pirifye nou. An jeneral, li vin bò kote nou. Li pote lavi, dlo ak espwa pou l kapab renouvle vi nou chak jou, bonte l yo nan lavi nou chak jou. Èske w te janm fè ka avèk kèk egzanp de benediksyon Bondye fè nan lavi w? Li te ka yon bagay senp. Petèt ou te bay yon bezwen oswa yon ve, oswa petèt ou te ankouraje nan konvèsasyon avèk yon zanmi. Imajine w swaf dlo a, ou te ka santi egzakteman apre ou te fin vwayaje nan dezè a. Kijan ou ta santi si dlo parèt toudenkou pandan ke w ap kouri nan yon dezè? Yon sans menm jan soulajman nou te kapab di disponib pou nou kounye a la, kèlkeswa sikonstans ou, ebyen youn nan bagay ke m kapab ankouraje w, se rele nan pye Senyè a epi w ap jwenn benediksyon nan men l. Men lesansyèl fò nou aprann obeyi kòmandman l yo. Se sa wi ki kapab fè ke nou jwenn benediksyon an abondans. Ke Bondye beni nou.